se moun ki fè yon bagay ki prezan epi ki la jiskaprezan kòm chèf epi ki di m men sa l fè kòm travay. Men ki zòn, ki zòn plantasyon sa ye? Sen Michel de Latalay. Ok. M pral ba w yon lòt dosye ankò. M fè yon polisye pa m kite Plato Santral, antre nan plantasyon misye a, al pran videyo sou pis la pou mwen. M genyen l la nan sou telefòn mwen. Èske w konprann sa m vle di w? On nèg ap fè agrikilti, se kolonbyen l al chèche epi vin fè tout sa w wè k gen la yo pou misye. Sa w wè l fè nan o nivo de Kwadèboukè a, kiyès ki te konn fè l se te Jaar, brother. A lepòk. Jaar te konn lwe tè nan men Jerry Moura, ki te ki mèt Famoza a. Li te konn lwe tè nan men Meuse a lepòk, epi pou fè bagay plantasyon kokayin sa a, marigwana sa a nan Laplèn. Se te Jaar. Ou konn kiyès ki Woudòlf Jaar? Kondane aktyèlman la a Ozetazini Damerik nan kesyon asasina Jovenel. E tout tan w tande jovenelis ap fè bwi, yo pa janm bay moun respè. Kiyès ki fè dcpj arete Jaar? John Colem Morvan wi frè. Paske yo pat konn kesyon enplike nèg milat nan dosye sa menm non. Se yon enfòmatè ki di m Morvan, lè dosye a, men kote l te wè Rudolph Jaar, men jan l te, men jan kote l soti kay prezidan, men dosye, men sa l te konn wè k ap fèt lakay Jaar. Epi m di pa gen wout pa bwa, Jaar pa ka pa ladan. Sa vle di, si m byen konprann Morvan, sa vle di se nèg boujwa yo k tiye prezidan Jovenel vre? Ah, pa fè sa non. Yo itilize, yo itilize ti kokorat nan lapolis la, yo itilize lòt ti grapyay e ki nan politik. Yo faksyon an. Men bon, bon nèg ki touye Jovenel yo, se e nèg ki gen gwo kontra nan men yo nan Pòtoprens monchè. Tande, men bon, ok. Ki enterè, poze tèt ou kesyon. Ki enterè on senp polisye ta genyen pou li ta touye on prezidan? Met nan tèt ou. Ki pwoblèm ou panse on polisye pral genyen pou li touye on prezidan? Met nan tèt ou, ki enterè pou ou menm on ti nèg nwè pral genyen pou pwòp enterè pa l pral touye on prezidan? Met sa nan tèt ou pou w wè lè w ap fè tèt. Jovenel Moïse jis mouri, jisteman, li retire yon seri de kontra lou nan men yon seri de nèg o nivo de Petyonvil, ki nan konkirans avèk yon seri de boujwa parèy yo, epi l bay lòt nèg, li bay lòt nèg kontra sa yo, paske anndan nèg laboujwazi sa yo, nèg sa yo gon konkirans nan zafè nèg ki gen plis lajan. Èske w konprann? Jan w wè ti nèg nwè ap fè ti grimas yo anba a, men yo menm yo lè y ap touye lòt. Men nèg anlè yo, yo len jalou de lòt wi. Se chak gouvèneman k vini, li bay yon, li bay yon, li bay, li bay, li bay yon volim boujwazi anlè Petyonvil wi. Èske w, èske w, èske w mezire sa m di w la? Gon seri de nèg ou wè k gen koulè Petyonvil, se pòv yo ye. Se chak yon gouvèneman vini, ebyen nèg sa tou rich. Dimitri Vorbe, a 0 dola machann pate manman l ye Petyonvil, Preval vini, Dimitri Vorbe rich pou tout vi l. Èske w konprann? A de twa kontra, epi se fini. Men, Èske w wè sa m di la? Èske misye se zanmi Preval misye te ye? Misye te gen rapò a Preval? Paske m konnen w konn bagay sa yo byen frè. Ah, monchè, zanmi, ah, nèg sa yo, e pa bagay Preval ankò, monchè. Nèg sa yo, e pitit gason Preval, monchè. Nèg sa yo, e pitit gason Preval. Lè Michel Martelly vini, w ap jwenn yon lòt gwoup de nèg ki gen koulè nan peyi a k pa t gen mwayen, epi nèg sa yo, yo vin rich. Lè Jovenel Moïse vini, genyen ki gentan akapare l depi anlè, bon genyen k menm mete l an opozisyon a Michel Martelly, epi yo vin rich. Se konsa l ye. Se chak gouvèneman l kreye richès pou yon fanmi o nivo de Petyonvil. E l konsa depi sou Duvalier wi frè. Duvalier retire pouvwa ekonomik nan men bon milat la. Aprè sa, l vin lage l nan men ti mesye libanè yo wi. Èske w konprann? Epi ensidesuit, e konsa l toujou kontinye wi. Men l pa janm bon pou popilasyon peyi a. Se pa yon blag m ap ba w. Sa k rive o nivo de Laplèn nan la? Ou di bagay la se pou yon ja l te ye. Aprè sa, ki suit bagay sa a menn? Enben, ki sa k fè Ja yo vin arete misye? Toujou pou bagay dwòg sa a. Yo mete misye nan prizon Ozetazini Damerik. Men lè l rive Ozetazini Damerik, yo pa kite l pije tout pèn nan. Yo libere l, jisteman pou l vin fè tout è di ye. Anpli w p ap konprann sa m ap di w la non, se gason. 100%. Se jisteman vòlè a, lefè ke nèg APED yo, nèg APED yo sou sanksyon, e nèg yo aktyèlman la, yo pa gen menm volim lajan an pou yo bay misye jan yo te ka ba li l la, paske nèg sa yo te gen yon seri de kontra pou fè mayo an Ayiti, nan faktori, tout kontra yo bloke, nèg, tout kontra yo bloke nan gran peyi yo. Paske gen ti mayo w ap achte Etazini la, e Ayiti yo fèt. Gon seri de ti mayo w ap achte Kanada, se Ayiti yo fèt. E nèg ki te gen kontra sa yo, se APED, se dè milyon e dè milyon de dola yo te ye. Èske w wè sa m di w la? Se dè milyon e dè milyon de dola yo te ye, e tout kontra sa yo bloke. E APED, li gen pwoblèm la menm pou l vwayaje jisteman, paske misye menm o nivo de lajistis yo gen pou y al avè l la, paske gen kòb misye pa janm ka remèt. Ebyen, dwòg sa w wè misye ap pwodui Laplèn nan la, s on dwòg ki pou fè l fon sante ekonomik. Paske se dwòg sa rele CBD. Men Lafrans, lè yo retire sa k fè moun sou a ladan, yo vann li nan famasi, yo vann li yon pakèt kote. Ane sa, si w al Lafrans, an 2023 k sot pase la Lafrans, gras avèk dwòg sa, Leta fransè fè 600 milyon de dola kòm benefis. Èske w konprann sa m di w la, frè m? Yon Leta ki fè 600 milyon de dola benefis sou yon pwodui, ou konn sa sa vle di? Enben, sa vle di, APED li menm k ap pwodui l lòt bò a, k ap pwodui l Ayiti, san ke yo poko retire dwòg la anndan l ki pou fè moun sou a. Sa vle di APED gen milya de dola nan tè Laplèn nan la wi. M pa konn si w konprann. Nèg, misye gen milya de dola nan tè Laplèn nan la wi. Enben, se konseye Lanmò 100 jou yo k di ke nou menm lè n ap travay pou nèg sa yo nan plantasyon dwòg yo nan Laplèn, lè yo wè y ap ba nou ti 100 mil dola ameriken, sa pa anyen non, yo menm nèg yo se milyon yo fè wi. Enben kounye a towo sa li menm nan negosyasyon l avèk nèg APED yo, l vle ke pou yo ba l 2 milyon tou. Paske si m di w Leta fransè, Leta fransè li menm gras ak dwòg sa li fè 600 milyon dola an 2023. M pa di 2025 men m di an 2023, sa e rechèch mwen fè sou CBD a. Èske w wè sa m vle di w? Dikou, APED li menm k ap pwodui l brit kote l ye ann Ayiti a, sa vle di kèlkepa li gen dwa menm milya. Èske w konprann? Enben kounye a, vòlè sa li menm, nan kesyon yo menm, kite m di w, nan kesyon negosyasyon yo avèk APED, kounye a yo pa nan ti 50 mil dola ankò, ti 100 mil dola ankò, kounye a sanble se milyon yo vin mande, e nèg APED yo sanble yo pa prè pou ba yo milyon yo, kounye a l voye yon, li moute entènèt la, l voye yon avètisman. E lè l voye avètisman, se aprè anpil, anpil apèl wi frè. Yes, yes. M kwè, m kwè sa 200 pou 100 man. Ah monchè, le commun des mortels ki sou entènèt li menm, l ap rete, woy, gade Lanmò 100 jou a vini, men l pa konn bagay la. Ey, jan m sot ba, on teritwa polisye pa ka fonksyone ladan. Fanmi polisye, misye tiye papa on bim. Misye asasine papa on bim jisteman, bim nan se polisye. Misye tiye. Kiyès? Ki misye? Ki misye? Lanmò 100 jou. 3 zan ki sot pase la, depi se fanmi polisye, misye tiye tout nan Laplèn. Èske w konprann? Depi se fanmi polisye, misye idantifye yo kot yo rete, misye asasine tout fanmi polisye nan Laplèn. E si w wè nèg tankou w ki sou rezo sosyal, ou wè fanmi polisye yo pa ekri w, e jisteman paske yo konnen w pa akse sou bagay sa yo. Misye tiye tout fanmi polisye nan Laplèn sou baz yo se toutè se yo k ap di polisye kot yo ye. Misye fann tèt tout, misye tire yo. Enben, a kiyès li vann tout ògàn moun sa yo? Jan m sot ba poze tèt ou yon kesyon. Lè gang sa yo, yo menm ankò ki gang, lè lapolis tire youn, si l poko fin mouri, sòlda a gen le devwa pou l pote kò a vini bay Lanmò 100 jou wi. Si yon sòlda Lanmò 100 jou pran bal nan Dèlma 19, lòt sòlda yo sipoze pot kò a ba li wi, yo pa dwe kite kò a atè menm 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 menm, kit li mouri kit li poko mouri wi. Kounye a kote, poukisa yo oblije pote yon mò ba w? E pa pou vann ògàn yo? Mwen m te filtre yon baz nèg anndan nèg Gran Ravin yo brother. Ti sòlda a, li te di m ke se pa yo menm, se pa ti nèg nwè non ki vini vin pran ògàn yo, bro. Li te di ke se, anplis, menm yo menm nan sòlda yo gen de dezòd ki fèt. Se kòche, yo kòche, se tèlman ou yon sòlda la jounen jodi a. Paske li t ap mande pou m fè ni li ni madanm ni kite al Santo Domingo. Fè sa l kapab pou lapolis. Fè l jwenn travay nan lapolis jiskaske pou l sòti a madanm ni, men l bezwen voye madanm ni a ti pitit li a, paske l di a 23 zan li genyen an, li pa, li menm li pa wè avni pou ti pitit li a, l ta renmen, menm si l mouri, men pou ti pitit li a pa gang, se sa l di, paske l di l fè filo a 19 an. Kafou. Èske w wè sa m vle di w? Misye di m, Se nèg milat wi, pou li menm li pa ka fè diferans ant milat avèk nèg siwo libanè. Èske w konprann? Li di m se nèg milat wi ki debake, ki konn debake vin kòche moun menm. Se pa bagay moun ap di se yo la wi. Ou wè sa m di w la frè m? Sa vle di lè w wè vòlè sa yo gon sòlda k pran bal deyò, frè, yo prefere mouri fò yo pran l pote bay chèf, pote bay chèf yo l wi sòlda. Bon lontan jèn, lè nèg te gang, w al nan batay ou mouri, ou tonbe ou mouri epi w pran bal, epi w mouri, èske w konprann? Te konn gen bagay, te konn gen bagay pote, pote nèg ki pran bal ki p ap sove pote bay, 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 bay lanmò 100 jou, poukisa l pran l? M konnen pou l al fè lajan l. E nèg sa yo pa t nèg kò yo vann chè frè. Ren, ren, ren. Trafik dògàn se youn nan bagay ki bay plis kòb dan lemond menn. Èske w konprann? Lè w wè nèg la pral moutre w twou nan bagay apèd, e apèd, e apèd ki tire moun nan men l? Kiyès e pa nèg lanmò 100 jou yo la e pa lanmò e pa e pa lanmò 100 jou a sòlda l yo la e gade pase sa menm jan lè w ap touye yon poul pou w al manje. Yes, Èske w konprann? Sa, mwen menm bagay, ou wè bagay, m di sa, bagay dwòg m pa konnen bagay dwòg, bagay bòz m pa konnen. Men bagay videyo jan m wè nèg sa ap fè videyo sa nan yon ti kwen ap moutre zo a, sa se manti. Se zo nèg epe a, se zo nèg epe a lanmò 100 jou te tiye a. Bon bon lòt egzanp ankò. Lanmò 100 jou bon moun konsa. On nèg tankou nèg epe a kap On nèg tankou nèg epe a kap denonse anbasad amerikèn, kap denonse Lèzetazini Damerik, kap moutre foto anbasad amerikèn lè l pral rankontre a bandi yo. Lap moutre foto machin anbasad amerikèn lè yo pral kraze a bandi yo. Lap moutre foto kot machin anbasad amerikèn ap pase epi popilasyon an menm paka pase la. Lap moutre w lyezon ant gang 400 mawozo a anbasad la. Epi lanmò 100 jou pou blag konsa l pran l, li fè li disparèt li, li disparèt li poukisa l pa bay fanmi an kò a? E vre, e vre. Ou fin tiye yon moun, remèt fanmi an kò a. Non men mwen, sak fè m pa dakò a misye lanmò 100 jou tiye a. Misye se lapè misye tap mande pou pèp ayisyen an ansanm a gang yo. Lapè. On nèg konsa kap mande lapè, poukisa lanmò 100 jou tiye misye jis paske li pran pretèks oh se paske misye joure manman Babekyou. Poukisa w panse, poukisa w panse lanmò 100 jou tiye nèg epe a Morvan? Ah. Brother, misye tiye nèg epe a, jisteman se patwon l ki mande l disparèt nèg epe a. E pa yon blag m ap ba w non. Paske nèg epe a li touche dosye sansib. Nèg epe a t al nan baz misye deja chita pale avè l wi. Pou chèche lapè avè yo pou avèk gouvèneman sou Jovenel Moïse wi. Nèg epe a te debake nan baz lanmò 100 jou epi avèk kè li t ale. Men lefè ke nèg epe a tounen li nan moutre machin anbasad amerikèn k ap pase sou teritwa lanmò 100 jou, k ap pase kote machin ayisyen menm pa ka pase, epi l ap moutre videyo sa yo, epi misye misye jwenn nèg epe a l disparèt li. Nèg sa yo e kriminèl yo ye monchè. Ou pa wè komen dè mòtèl sou entènèt la k ap pran lanmò 100 jou kòm ewo? Tande byen! Dwòg sa yo, yo jwenn e, e, lanmò 100 jou al moutre kay patwon nan. Paske lakay li, e baz li. Sonje byen, sa fè 3 zan w ap moute desann la. Pa gen okenn moun ki gen biznis nan laplèn si w pa sou kontwòl lanmò 100 jou. Èske w konprann? Sa vle di, apre 3 zan, anndan tout laplenn lanmò 100 jou a, se premye fwa l dekouvri gen apèd ki genyen jaden bòz la. Morvan, si w ap gade jaden sa a. Apre, tande byen, apre sa ankò, tande byen. Pou jaden sa yo fèt, se pa apèd ki vin travay. Sa vle di se anplwaye ki vin travay. Yes. Ok, lanmò 100 jou. Kilè l te renmen enkoni konsa pou enkoni ta ap antre Laplèn vin travay epi pou l ap soti chak jou? Poze tèt ou kesyon. Sa vle di, nèg ap kite Petyonvil, w ap kite Dèlma, ou pral travay Laplèn, sou tèren Lanmò 100 jou a, epi w enkoni? Di, poze tèt ou kesyon, si e pa menm sòlda vagabon sa yo, anndan Laplèn, epi k ap travay pou nèg yo. Enben, ou te ka di se blan, enben, Kolonbyen soti Kolonbi, epi maten, midi, swa, y ap travay Laplèn nan figi Lanmò 100 jou a la a. Epi, men kote Ayisyen pa ka rete, kote polisye pa ka rete. Epi, yon bagay ki sou dè konbyen kawo de tè, se APED sèl, se APED ki vin travay a pikwa li, se APED ki vin travay pou netwaye, se APED ki vin awoze, se APED ki vin met angrè. 200 pousan. 200 pousan m dakò. Pa gen vo. Yon gang sal nan nivo sa bro. Lè w wè yon pèp li menm ki pa pran rekil pou l analize epi k ap ki jis wè yon imaj apati de imaj la l ap voye moute. Jan zot bago nèg ki di yo frape, yo frape bòs ou. Kite nèg a son gang. Non, non, Morvan, ban m di w yon bagay. Sa gen yon lojik ladan l. Paske nan konvèsasyon sa yo, bagay sa p ap bon pou imaj Lanmò 100 jou, li p ap bon pou nèg Viv Ansanm yo. Sa vle di, sa nèg yo fè, se kominikasyon li ye. Nèg yo pran tout ti sòlda yo, yo ba ti sòlda yo telefòn, epi y ap di sòlda yo, ekri sa, ekri sa, ekri, ekri sa, ekri sa. Ah, ou fò. Ah, men Morvan di. Kounya ou, ah, monchè, kounya m felisite w. Ah, Morvan di la, monchè. Se sa m etidye, se kominikasyon m etidye, Morvan. Ou fò, monchè. Paske, ban m di La, m felisite w. Depi w konn sa, nèg la chita nan baz Lanmò 100 jou, epi l anba live la l ap ekri. Depi w konn sa, nèg la chita Vilaj de Dye, l anba live la l ap ekri. Kounya m felisite w. Se klè, brother. Se klè. Se klè. Men kounya, Morvan, sa m bezwen konnen kounya, fòk pèp ayisyen wè sa tou. Kote nèg yo fè videyo a, kòman w fè se yon baz kote dwòg ap fonksyone, tout bagay ap fonksyone, pa gon travayè nèg yo pran. Pa gon anplwaye. Pa gon anplwaye k la nèg yo pran. Pa gon grenn moun ki la nèg yo tiye. Sa pa fè sans. Epi tou, se pa yon aryè kou. Se yon bagay ki sou de kawo de tè. Se yon pwodiksyon ki fèt sou de kawo de tè. Si w janm di yon kawo de tè vo 1 ekta 29, se bagay ou ka pran cheval ou la, w ap kouri, w ap kouri, ou pran machin ou la, w ap kouri, w ap kouri, w ap kouri. Tout chaje, tout chaje CBD, tout chaje dwòg sa a. Morvan, m pral ba w yon gwo analiz. M pral ba w yon gwo bagay la. Fò w gade pou w wè, ou wè bagay yo sanble bagay ki te abandone yon kote. Petèt Lanmò 100 jou te bezwen di l, swa misye te bezwen kòb li te konn ap resevwa pou kòb la ogmante. Nèg yo pa ba misye kòb la. Nèg yo kite bagay la nan men misye. Kounye a, misye pa rantre kòb ke l te konn ap rantre ankò. Lanmò 100 jou razè kounye a pou l. M pral di w yon bagay frè m ki lojik. Lanmò 100 jou razè kounye a. E mwen ki di w sa. E ou pa fouti wè, brother, analiz. Ou pa fouti wè misye moutre w yon kay ankò ki chaje lajan ameriken ladan l. Pa bliye, Morvan, zòn misye a, misye pa ka kidnape moun ladan l, se yon pakèt pòv ki ret ladan l. Misye pa ka moute Dèlma pou l al kidnape moun ankò. Tout moun ki te gen ti posiblite ke paran yo te ka voye yon 20 mil dola, yon 40 mil dola ameriken, si misye ta kidnape yo, tout moun sa yo Repiblik Dominikèn, moun sa yo Nikaragwa, moun sa yo Chili. Sa vle di kòb misye te konn ap fè vrèman, se kòb misye te konn ap fè nan bagay dwòg sa l wè la, nan bagay bòz sa ke l wè la kounya. Kounya pa gen moun, ok, nèg yo nan dil misye t ap mande nèg yo pil kòb, nèg yo pa bay misye pil kòb ankò. Kote a si w al gade w ap wè se yon kote ki abandone ke l ye. Kounya, lè kounya misye pa jwenn kòb, nèg yo kite zèb yo nan men misye. Misye pa gen kontak kote pou l vann yo. Misye pa ka vann dwòg yo, li pa ka vann bòz yo. Misye razè kounya. E lè sa, misye fè apèl ansanm avèk boujwa parèy li yo pou misye di konsa, a, m bezwen kòb. Nèg yo di, monchè, pa gen kòb. Paske sa nou te ba ou a, ou di ou pa p pran l. Men nou kite l nan men w, nou gen lòt kote n ap pwodui. Se reyalite. Nèg yo di misye, nou gen lòt kote n ap pwodui. Nou te konn ap ba w kòb, kounya ou mande plis kòb. Kite yo nan men w, manje zèb yo, fè sa w vle avè yo, fò w gade wè kote a, fò w gade abandone. Jan l vle a, jan l vle a, si l pa vle pran kòb yo ba li a, y ap, yo menm y ap tounen vin pran l de fòs tou, si, jan l vle a. An men, non, men, Morvan, se sa k pase menm. Nèg yo sanble p ap vann misye zam ankò, yo p ap vann misye bal, e nèg yo met lapolis kounya k. k ap vannen misye a bal. Misye di sèl rekou l gen kounye a, se pou l fè bagay la fè bri. Paske si bagay la fè bri, chalè sa a p ap bon pou APED. Paske anbasad amerikèn pral foure bouch ladan l. APED sipoze negosye. Se kou sa a misye jwe la. Tande m se mwen k ap pale. Avan sa, ou pa wè lè lapolis al frape misye a, ou pa wè sa misye fè? Misye di APED pou l fè lapolis li yo fè bak avèk cha yo a wi. Yes, yes. Misye poko pale de dwòg la ditou non. Yes. Misye mande se APED ki pou fè lapolis fè bak. Paske lapolis bay misye yon move frap pou kesyon. Dayè, batay k ap fèt a misye a vre, e pa pou popilasyon an, se pou dwòg la. Yes. E pa blag m ap ba w non. Frape yo frape misye la, se pa kòmsi lapolis al frape pou popilasyon an, pou ede popilasyon an non.